Zanmi mwen tande. Ti pwogram yo vin avè l la, sa yo rele Family Reunification Parole Process la. Men avantaj li gen ladan l, li gen yon pakèt bèl avantaj pou pèp ayisyen. Ann di ou menm ki gen yon ti, ann di ou menm ou te gen yon kes nan imigrasyon, ou gen yon dosye nan imigrasyon depi lontan, kankou ou genyen yon I-130, Petition for Alien Relative, ou konprann, ou te fil pou manman w, papa w oubyen frè w, sè w, ou konprann sa m vle di w la, oubyen madanm ou, pitit ou, ou te fil pou yo depi lontan, ou konprann, y ap tann Ayiti pou yo ap tann yon viza yo pa janm ka jwenn li. Ebyen, Family Reunification Process la se pou sa l la. Ou konprann? Se sa k fè gen anpil moun ki pa konprann li. Se yon bèl bagay li ye. Si moun sa t ap tann Ayiti, l ap tann viza, l pa bezwen fè sa ankò. Akòz de pwogram nan Biden ajoute Ayiti ladann nan, gouvènman Biden ajoute Ayiti nan avèk Kiba nan pwogram nan, ou konprann, ki se yon bèl avantaj pou pèp ayisyen. Ann di nou te gen tout moun sa yo te genyen, ou te gen kes ou te apwouve deja depi lontan moun nan t ap tann viza. Li pa bezwen tann li ankò. Ou konprann sa m vle di w la? W ap just fill fòm I-134 A a, epi w ap chwazi dezyèm opsyon an ki di Family Reunification Process. Se sa w ap chwazi. Men avan w fill fòm nan, make sure ke ou gen kòd envitasyon an, paske gen yon kòd envitasyon pou yo voye ba ou. Apati de jwenn kòd envitasyon an, ale sou fòm I-134 A a, epi fill fòm nan. Epi ni frè w, ni sè w, ni manman w, ni papa w, ou konprann, ni moun ou te fill pou yo, madanm, pitit ou te fill pou yo depi lontan ki t ap tann. Kounye a, tout jwenn avantaj sa a ladann. Ou konprann? Ki se yon bèl bagay. Ou konprann? Bèl bagay. Ou menm ki te sou rezidans deja. Ou konprann sa m vle di w la? Kounye a w ap tann pwogram Biden nan rele w, rele w, rele w. Non! Kounye a la a, kounye a la a, tou pwofite avantaj sa a. Ou konprann? Epi ale nan sistèm nan, ou konprann sa m vle di w la? Oubyen si w pa jwenn, si w pa jwenn imèl la, paske imigrasyon, National Visa Center ap voye ba ou, ou konprann sa m vle di w la, yon kod denvitasyon. Si w pa jwenn li, rele yo! Rele yo, di m poko jwenn li, mezanmi, e m ta byen renmen fil aplikasyon an, ou konprann? Epi moun ki te fil pou ou a, sa yo rele prensipal aplikan an, ou konprann sa m vle di w la, epi l ap resevwa imèl la, imedyatman l resevwa imèl envitasyon an, antre sou fòm I-134 A a, epi chwazi dezyèm volè a ki di Family Reunification Parole Process. Epi klike sou li, epi lè ou fin klike sou li, epi w ap di nan ki peyi l soti, paske gen 6 peyi, te gen 4 peyi deja ki te gen Kolonbi, Honduras, Salvadò, ou konprann? Avèk Kolonbi, Salvadò, Honduras, ou konprann sa m vle di w la, se peyi sa yo ki te ladann deja, yo potko janm met Ayiti, ou konprann? Kounye a yo met Ayiti ladann avèk Kiba, bèl bagay, kounye a l vin gen 6 peyi ladann, en mezanmi, se yon bèl bagay, bèl bagay mezanmi, ou konprann sa m vle di w la, yo mete Nikaragwa, yo met Honduras, yo mete Kolonbi, yo mete Salvadò, epi yo ajoute Kiba avèk Ayiti ladann. Bèl bagay mezanmi. Lè w ap fill fòm nan, epi klike opsyon ki di Family Verification Process la, ou konprann, epi make nan, mete nan ki peyi ou ye nan lis peyi yo, klike ladann, mete nan lis, mete Ayiti. Epi lè w fini, di konbyen moun w ap antre. Kounye a yo pèmèt ke ou menm, si w te gen moun, si w lè yo te fill pou ou potko gen pitit, kounye a ou ka mete pitit ou ladann, ou konprann, san pwoblèm, ke yo rele derivativ, ou konprann. Epi, lè w ap vini nan èpòt la, menm kesyon yo ta pral poze w nan anbasad la, se kesyon sa yo pral poze w. Yo pral mande w, moun ki voye chèche w la, kisa l ye pou ou? Ou konprann? Epi w ap bay non moun nan kisa l ye pou ou, ou konprann sa m vle di w la, w ap bay non moun nan ki laj li, tout bagay sa yo. Ou konprann sa m vle di w la, ki relasyon w gen avèk moun sa a. Ou konprann? Make sure ke w gen tout enfòmasyon de moun nan. Ou konprann? Paske se enfòmasyon sa yo pral poze w. Ou konprann? Lè w rive nan èpòt la. Ou konprann? Mezanmi, bèl ti pwogram mezanmi. Tanpri souple, pa pèdi tan. Ou menm ki te gen yon vye fòm I-130, I-130, ou konprann? Ou t ap tann rezidans depi lontan mezanmi, rele imigrasyon si w poko jwenn envitasyon an. Rele yo di, di m kalifye pou Family Verification Process la. Voye, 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 silvouplè, voye ti kòd la pou mwen. Ou konprann nan pou m ka fil aplikasyon an. Epi imedyatman ou jwenn li, ale sou fòm I-134 A a, epi fil ti fòm ou, epi fanmi ou ap vin jwenn ou san pwoblèm. Epi lè w vini, ou fè ajustman ou status. Ou fè ajustman ou stati ou, ou ajiste stati ou, ou al fil fòm I-485. Ou konprann? Epi w ap jwenn tout rezidans ou ap vini, kat rezidans ou nòmal. Ou konprann? Se pa yon pwogram 2 zan w ap vini, ou konprann sa m vle di w la, w ap vini atout avèk rezidans ou, w ap just tann rezidans ou isi, imedyatman ou fin pase nan imigrasyon, ou konprann sa m vle di w la, kote ou pral jwenn ofisè imigrasyon, sa yo rele CBP officer yo, yo pral poze w kesyon, tout bagay, menm jan ou t ap fè yon entèvyou nan anbasad la, ou konprann? Yo fin poze w kesyon, ou reponn ti kesyon ou, apre sa yo kite w pase, apre sa ou vin vini, epi kon w vini, ou ka fil kat travay ou alèz, w ap gen sosyal ou alèz, epi w ap tann, epi pou yo voye rezidans ou pou ou san pwoblèm. Ou konprann sa m vle di w la? Ebyen mezanmi, ou konprann, se paske gen moun ki te mande m pou m fè yon ti rezime pou yo de ti pwogram nan. Ou konprann sa m vle di w la? Men avantaj pwogram sa gen ladan l. Sa vle di, si w te gen, si w te gentan apwouve deja, ou konprann, ou t ap tann rezidans ou deja, ou te gen yon fòm I-130 ki te apwouve deja, w ap tann ti, w ap tann, w ap tann pou yo rele w nan imigrasyon, bagay sa yo, ou konprann sa m vle di w la, ou konprann, yo pa janm rele w. Mezanmi, se bèl avantaj wi, tou pwofite kounye a la, antre nan ti pwogram sa a, ou konprann, mande ti kòd envitasyon w, tcheke imèl ou, tcheke, se paske yo di si w pa jwenn li nan imèl, kòd la y ap voye ba w, kòd envitasyon. Si w pa jwenn li nan imèl la, w ap jwenn li nan mailing address ou, sa vle di nan, ale tcheke nan post office la. Ou konprann, mande si yo pa jwenn ti lèt la pou ou, mezanmi, oubyen tcheke mailbox ou, ou konprann sa m vle di w la. Chak jou tcheke li, tcheke ti imèl ou. Ou konprann, si imèl ou pa update, ale update nan National Visa Center, rele National Visa Center, ou konprann sa m vle di w la, epi update li, rele yo di yo ou chanje adrès oubyen men yon lòt imèl ou m genyen, ou konprann sa m vle di w la, rele yo, chanje ti imèl ou, alèz, san pwoblèm, epi moun ou ap vin jwenn ou. Ebyen, se Daniel Romeo, e ti pawòl sa m pote pou nou wi. Epi, gon nouvèl ki fèk tonbe kounye a la, Trump indicted ankò. Sa vle di yo jwenn misye guilty nan bagay eleksyon, ou konprann sa m vle di w la, l ap mande Georgia, ou konprann, ofisyèl yo pou yo chanje bagay eleksyon an pou li. Se te bagay sa ki te pase deja lè bagay la, li t ap konteste eleksyon an. Yo chaje misye ankò. Ou konprann? Sa vle di an tou misye gen 4 chaj sou kont li, ki gen 85 criminal count ladan, 91 criminal charge ladan. 91 criminal charge. L ap di 91 criminal charge. Sa vle di yo chaje misye chaj kriminèl 91. 91 criminal charge li gen kont li menm. Ou konprann? Mezanmi, e konsa bagay yo ye. Antouka, zanmi m, m te fè nou konnen, e ti nouvèl sa m pot pou nou, ou konprann sa m vle di w la. Kounye a la, plis kòb misye pral depanse, ou konprann, avoka, ou konprann, pou li mete misye deyò. E si misye koupab, yo bay misye 10 jou, yo bay l jiska 25 out pou l pot tèt li vini, paske yo gentan chaje l deja, yo gentan di misye bay chaje l deja, yo bay l 10 jou, yo bay l jiska le 25, 25 out sa pou l pot tèt li vini, ou konprann, pou l reponn avèk sa lajistis konble l la. Ok? So, se konsa n ap swiv sitiyasyon an, epi si gon, si evolisyon an, si bagay yo evolye, ou konprann sa m vle di w la, m ap fè nou konnen. Ou konprann? Se te Daniel Romain, ti koze imigrasyon. Ou konprann sa nou di? Bondye beni nou wi. Ou konprann? Pèp mwen an, ou menm nan pwogram Biden nan, n ap di w, moun yo kontinye ap apwouve toujou wi. Pa enkyete w non pou jou k ap vini yo, paske tout bagay yo sou kont Bondye li ye. Ok zanmi m, pa enkyete w, pa enkyete w. Nenpòt ti nouvèl ki tonbe, m ap fè w konnen. Ou konprann? Aktyèlman la, jan m di w la, yo nan 21, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ou konprann? Yo aktyèlman la nan zòn sa yo. Nan 26 janvye yo ye, sa vle di y ap kontinye toujou jiska 31. Lè yo fin a 31, y ap pran lòt 5. Sa vle di ou menm, ou nenpòt lè ou ka apwouve. Ou konprann? Sèlman di Bondye fò nan 50 pousan, paske se 50 pousan moun ki fil avan, 50 pousan moun ki fil, kèlkeswa nenpòt lòt mwa yo. Ou konprann sa m vle di w la? Ebyen, bagay ou a ka soti. Ou konprann sa w di? Lage, lage, lage konfyans ou nan men Bondye. Ebyen, m kontan tande nou wi. M renmen nou anpil pèp mwen an. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Bondye beni nou pèp ayisyen mwen an. I love you so much. M salye kèlkeswa kote nou ye. Daniel Romain ti koze imigrasyon. N ap pale. N ap pale yon pwochèn fwa. Epi samdi n ap live tou. Sonje sa a 6 è. Nou konprann? 6 è n ap live. Ok. Bondye beni nou.